Jodi a se jedi 9 jen 2022. Bonjou, bonswa tout moun. Nou kontan pou nou kapab pote ba nou trach enfòmasyon sila sou antèn Radyo Mega, ki se pi gwo rezo radyo ayisyen nan mond lan. Bonjou, avèk Marcel Joseph k ap fè manèv teknik yo pou nou an Ayiti, san n pa bliye yon latriye kolaboratè nan Miami. Bonjou Jean Widler Sévère. Bonjou Blaise Peterson, bonjou Marcel Joseph, bonjou, bonswa tout moun. Bon lajounen sou antèn Radyo Mega. San pèdi tan, kèk nan prensipal enfòmasyon n ap gen pou n devlope nan jounal la pou maten jedi sila. Kadinal Chibly Langlois fè yon gwo aksidan sou wout nasyonal nimewo 2 an nan nivo Leyogàn ayè maten. Lavi l pa menase, li sèlman gen yon ponyèt ki kase. L ap pran swen nan lopital nan komin sa, selon konferans episkopal lan ki mande konkou lapriyè pou Kadinal Chibly Langlois. Arnold Antonin remèsye tout moun ki pote senpati l avè l aprè kidnapin madanm li madi pase a. Sineyas la fè konnen l ap negosye ak bandi yo pou jwenn liberasyon madanm li. Bandi 400 Mawozo libere 3 nan 8 tik yo te kidnape depi nan dat ki te 8 me pase a. Selon jounal dominiken Listin Diario, etranje sa yo libere akoz pwoblèm sante yo genyen. Bank Entè-Amerikèn Devlopman ap etidye yon posiblite èd 1,3 milya dola pou ede Ayiti fè fas ak pwoblèm ekonomik yo. Se sa k te diskite nan yon rankont Premye Minis Ariel Henry ak Prezidan BID la Mauricio Claver Carone nan kad Somè Amerik yo. Dominiken Luis Abinader li menm mande kominote entènasyonal la sispann fè Ayiti pwomès, men pito poze aksyon pou sòti Ayiti nan kriz li twouve l jounen jodi a. Chèf leta dominiken an ki apèn debake nan Somè Amerik yo pwomèt pou l debat koze migrasyon ant 2 peyi yo, kidonk Ayiti ak Sendomeng. Klima ensekirite a gen gwo enpak sou fonksyonman DINEPA, teknisyen yo gen gwo difikilte pou alimante rezèvwa yo nan sèten zòn ki anba kontwòl gang yo, san konte anpil gwo chantye ki kanpe nèt akoz bandi. Malgre sa, DINEPA resi defini estrateji pou kanmenm rantre nan sèten zòn difisil pou evite rate dlo. Se toujou gwo lapèn sou rezo sosyal yo aprè lanmò Gregory Oscar alyas Pouchon, yon jèn ayisyen ki te tounen vin envesti nan peyi l. Sitwayen sa ki t al sou yon teren l genyen nan vil Okay, yon foul moun anvayi l, fè l pase pou vòlè epi etenn lavi li. Nan chache sove l, po l tonbe sou plizyè polisye ki tire l, daprè esplikasyon chèf pakè Okay la, mèt Ronald Richemond. N ap gen pou n koute plis detay nan devlopman jounal Mega Maten. Nan dosye teren, Gregory Oscar te deja douvan lajistis, selon komisè gouvènman Okay la ki site 2 avoka, pami yo mèt Aby Fab ki ta tante vòlè tè sitwayen an. Yon chèf pakè Okay la denonse fenomèn vòlè tè ki enplike anpil avoka nan jiridiksyon nan Sid la. Li pwomèt pou trennen douvan lajistis tout avoka ni polisye ki enplike nan asasina Pouchon yo. Ansyen senatè Calmur Cantave sou wout pou jwenn yon antant ak Marie Junette Lundi, ansyen eli Latibonit lan ki te reponn kesyon pakè a ayè mèkredi an. Aprè odisyon an, paketye yo voye 2 pati yo al antann yo. Avoka viktim nan, Mèt Arnel Rémy, akòde yon delè 3 jou bay kan advès lan pou defini antant sila, daprè Mèt Arnel Rémy. 17 jen k ap vini la pral fè yon lane depi andikape yo te viktim nan kan sou pis la. Pou make dat sa, Solidarite pou defans dwa moun andikape yo anonse yon mach pasifik pou mèkredi 15 jen k ap vini la. Estrikti an pral denonse otorite yo ki pa fè anyen pou pèmèt andikape viktim yo jwenn kay pou yo rete. N ap demare jounal la avèk bilten metewolojik jounen an pou n di byen avèk madam Chrisnette Saint Georges k ap pote pou nou tout dènyè previzyon metewolojik pou jodi jedi a nan non UHM ki se Inite Idwo Metewolojik peyi Dayiti. Ak diferan kolaboratè nou, n ap gen tout enfòmasyon sou divès zòn nan rejyon metwopolitèn nan nan kad ribrik Travèse. Nou pral fè menm egzèsis sa avèk diferan korespondan nou yo nan kad ribrik Wonn Pwovens yo. Vwala mesye dam, se pwen sa yo ak diferan ribrik sa yo ki pral fè esansyèl meni katriyèm sòti jounal Mega Maten pou semèn nan. Rete konekte, pa toumante bouton radyo a. N ap retounen nan kèk segonn. Yon lòt fwa, bonjou, bonswa tout moun. Nou kontan pou n kapab pote ba nou devlopman enfòmasyon nan jounal Mega Maten pou maten jedi, ki se 9 jen 2022 an. Jan n te anonse l nan tit jounal lan, gwo aksidan sa, Eminans Kadinal Chibly Langlois li menm li fè ayè mèkredi an. Ebyen, gen Sekretarya Pèmanan Konferans Episkopal Dayiti ki enfòme kominote katolik lan ak popilasyon an an jeneral ke Eminans Chibly Langlois, evèk dyosèz Okay lan, li fè yon gwo aksidan ayè sou wout nasyonal nimewo 2 an, nan nivo Leyogàn, kote l genyen ponyèt li ki kase, men lavi l pa twò an danje e anplis genyen. Genyen chofè ki te avè l lan tou ki pa genyen twòp pwoblèm ke sa, daprè sa ki di, men y ap pran swen ka yo nesesite. Kadinal Sibli Langlois l ap pran swen, premye swen yo la nan yon lopital nan Leyogàn, daprè sa ki di bò kote Konferans Episkopal Dayiti an. Konferans Episkopal Dayiti, li envite, li mande avèk tout prèt, tout layik, fidèl katolik yo, pou kapab priye pou gerizon epi yon bon retablisman pou Kadinal Chibly Langlois, daprè sa CEH la li menm li di. Que Notre Mère du Ciel, sa vle di ke Manman Mari, Notre Dame Perpétuel Secours, kapab pwoteje e pran swen, ben, nouvèl eprèv sa ke Kadinal Chibly Langlois ansanm avèk chofè l ap konnen nan moman an aprè terib aksidan sa ke yo fè, men y ap pran swen ka yo nesesite, se daprè nòt sa ki mete deyò bò kote Konferans Episkopal Dayiti. Se sekretè pèmanan CEH lan ki se Pè Ludger Mazil ki siyen anba nòt sila. Gen Premye Minis Ariel Henry ki deja nan yon tweet fè konnen, m raple l pou nou byen rapid, zanmi oditè Radyo Mega, mwen swete yon prompt retablisman ak Kadinal Chibly Langlois viktim ayè mèkredi an yon terib aksidan sou wout nasyonal nimewo 2 a. Nan moman sa a, nan moman difisil sa a, douloure sa a, mwen priye pou agre ekspresyon antyè solidarite m ak pwofond senpati m. N ap vanse avèk enfòmasyon yo, piske n konnen jounen ki te madi a, nèg ak zam loudman ame te rantre kay sineyas, ekriven, powèt ayisyen sa a, Arnold Antonin, kote yo ale avèk madanm ni, yo kidnape madanm ni. Arnold Antonin li menm, li remèsye de tout moun ki manifeste, ki voye tout mesaj de rekonfò pou li, ki pataje tout senpati avèk li aprè nouvèl zak kidnapin ki fèt sou madanm ni, daprè sa ki di, daprè enfòmasyon ki vin jwenn nou. Arnold Antonin li menm ki fè konnen pou le moman la, li pa fè twòp deklarasyon avèk laprès, men li, fanmi an ap negosye la avèk ravisè yo pou gade kòman kapab jwenn liberasyon madanm li ke bandi kidnape madi ki te pase an, pandan l fè konnen avèk tout piblik la an jeneral, avèk sektè ke l ladann nan, l ap gen pou l enfòme yo tan sou dènyè enfòmasyon ki fini pa genyen sou kesyon zak kidnapin ki fèt sou madanm ni. Nou t ap site pawòl Arnold Antonin sou kont Twitter li konsènan, enben, zak kidnapin ki fèt sou madanm ni madi an lakay li nan Tomasen 29. N ap toujou rete nan dosye ensekirite, selon jan nou te anonse sa nan tit jounal la maten an. Nou te gentan ba w enfòmasyon, nou pral ba ou plis enfòmasyon sou sa. Men bandi 400 Mawozo libere 3 nan Tik yo te kidnape depi 8 me pase a, selon jounal dominiken Listin Diario, ki etranje sa yo libere akoz pwoblèm sante. Nou pral ba ou plis enfòmasyon sou dosye sila. E selon yon atik ki pibliye madi 7 jen an, jounal dominiken Diario Libre, 3 fanm ki te fè pati gwoup 8 sitwayen tik ki te kidnape ann Ayiti, yo jwenn liberasyon yo pandan wikenn pase a akoz pwoblèm sante. Yo te kidnape depi 8 me pase a 3 fanm ki te fè pati gwoup 8 sitwayen tik. Yo jwenn liberasyon wikenn 3 a 4 jen 2022 a pou akoz sante. Yo te malad, daprè Agence France Presse, e ki fè konnen ki se reprezantant konpayi bis Metro a ki te bay enfòmasyon sa bay Agence France Presse. Bis ki te kite kapital Repiblik Dominikèn nan Santo Domingo pou vini Pòtoprens, se gwoup 400 Mawozo ki te detounen bis sa, peu aprè yo te fin travèse fwontyè a, daprè Diario Libre. Selon jounal dominiken an, 12 moun ki te nan machin nan, pami yo 3 Ayisyen, yon Dominiken ak 8 sitwayen tik. Nan 8 sitwayen tik sa yo, te gen fanm ladan yo. 2 anplwaye konpayi transpò, yon Ayisyen ak yon chofè dominiken te jwenn liberasyon yo yon semèn aprè anlèvman bis lan. 2 pasaje ayisyen ki te nan bis sa, yo menm tou, yo te jwenn liberasyon, men se te lajan ki te bay. Montan lajan sa a, li pa revele, daprè sa Madam Durandis ki pa t presize dat liberasyon yo toujou nan atik sila. Annefè, ravisè yo te toujou gen nan men yo 5 òm tik yo e yo toujou gen nan men yo tou bis antrepriz lan, daprè deklarasyon pòtpawòl antrepriz sila. Sòti nan zak kidnaping, n ap tonbe nan zak kriminalite, toujou nan menm chapit sila. Ben aprann gen 3 moun ki pèdi lavi yo la nan lannwit ki te madi pou louvri ayè mèkredi 8 jen an nan komin Gresye nan kad yon fiziyad ki fèt nan komin sa nan lokalite. Ben gen 3 moun yo jwenn ki mouri yè mèkredi. mèkredi 8 jen 2022 an, nan komin Gresye ki twouve l nan depatman Lwès peyi Dayiti. Selon enfòmasyon ki disponib, 3 moun sa yo mouri jedi an nan lannwit ki te madi 7 jen an, kote yo t al patisipe nan yon veye mòtyè, sa vle di yo t al patisipe nan yon veye lakay nou ann Ayiti, nou konnen lè gen yon moun ki mouri, ebyen, alavèy fineray la, alavèy antèman, toujou gen, ann di, yon vèy kote nan moman sa gen moun ki petèt, e nan moman sa yo ale tou pafwa pou y al rann moun nan dènye omaj, lè sa pou y al petèt bay, ann di, pale de moun nan, pale de istwa lavi moun nan, kòman l te ye, tou sa. Ebyen, nan veye sa k ap fèt jou madi 7 jen an pou louvri ayè mèkredi 8 jen an nan lokalite sa ki rele Baryè Kode, ki twouve l nan komin Gresye, depatman Lwès peyi Dayiti. Te gen plizyè moun ki ta al patisipe nan veye sa. Ebyen, genyen, ebyen, nèg ak zam, endividi ame jouk nan dan louvri kout bal sou moun ki te nan vèy la. Gen 3 moun ki pèdi lavi yo. E tout kay yè maten mèkredi an, byen bonè, tout nan maten, moun yo te kapab konstate kadav 3 moun sa yo. Men nan 3 moun yo, gen 2 nan yo se papa ak pitit. Daprè eleman enfòmasyon ki vin jwenn nou, selon plizyè sous ke nou menm nou kapab fè konfyans, e se te menm yè aprèmidi pou te fè antèman, enben, moun ki te, ke mesye dam sa yo te ale nan fineray li an, nan komin Gresye, nan lokalite sa ki rele Baryè Kode, ki twouve l nan komin Gresye, depatman Lwès peyi Dayiti. Pou n di byen, Men kesyon fiziyad, kesyon zak kriminalite pa sispann ogmante chak jou nan sosyete an. Aprè zak fiziyad ki te fèt nan Kafou Jeral Batay lafwa pase ki te lakoz 3 moun mouri, menm avan sa tou te gen zak fiziyad ki te fèt nan Lamanten 54 nan komin Kafou e ki te lakoz 4 moun mouri. Se pou n di, enben sitiyasyon ensekirite, zak kidnaping yo pa sispann ogmante chak jou nan sosyete ayisyèn nan. Lòt dosye nan jounal la, jan nou te anonse sa nan tit jounal la, gen Bank Entè-Amerikèn Devlopman an ki ap etidye posiblite èd 1,3 milya dola pou ede Ayiti fè fas ak pwoblèm ekonomik yo. Se sa k te diskite nan yon rankont Premye Minis Ariel Henry te gen ak Prezidan BID la, Mauricio Claver Carone, nan kad somè Amerik yo. Rankont, te gen yon rankont ant Premye Minis Ariel Henry ak Prezidan BID la. Yo gen yon pwogram pou kapab pèmèt Ayiti benefisye 1,3 milya dola. Rankont sa a ak Prezidan BID la an maj ak nevyèm somè Amerik yo, chèf gouvènman an ki te gen avèk li minis afè etranjè lan Jean Victor Généus enfòme yo te rankontre madi 7 jen an Prezidan BID la Mauricio Claver Carone. Reyinyon sa te chita sou sèten defi Ayiti ap fè fas tankou bès pwodui enteryè brit yo, nivo vi popilasyon an, ogmantasyon enflasyon avèk ensekirite, pwoblèm ki wè avèk ensekirite a, BID panse li kapab founi asistans ak PNH la oubyen ak ministè jistis, daprè sa premye minis lan rapòte. Yon reyinyon swivi ta sipoze fèt pou diskite davantaj sou posib apò enpòtan enstitisyon finansyè ak lit kont fleyo sa an Ayiti. BID ap travay pou finalize yon pwogram pou yon montan anviwon 1,3 milya dola. L ap kolabore avèk patnè sektè prive pou pwomouvwa opòtinite envestisman an Ayiti, patikilyèman nan sektè agrikilti an ak tekstil lan, toujou daprè Doktè Ariel Henry. Avèk minis afè etranjè li, Jean Victor Généus, Premye minis lan te rankontre sekretè jeneral Òganizasyon Eta Amerik yo, OEA, Luis Almagro, pou diskite sou divès sijè enterè pou Ayiti ak rejyon an, tankou sekirite, selon Primati lan. Sekretè jeneral òganizasyon emisferik lan pwomèt pou sansibilize patnè nan rejyon an nan lide pou akonpanye gouvènman ayisyen an nan efò ki ap fèt pou kapab retabli sekirite sou tout teritwa, toujou selon Primati. E somè Amerik sa ki lanse madi 7 jen nan Etazini, nevyèm somè ameriken reyini yon trantèn chèf deta ak gouvèneman peyi kontinan an. L ap fini jiska demen vandredi 10 jen an. Patisipan yo ap pale sou divès kesyon enterè komen nan lide pou kapab chèche solisyon epi elabore yon vizyon pataje pou devlopman fiti rejyon an, ke se swa nan politik, ekonomik oubyen sosyal. N ap toujou rete nan menm, n ap vanse avèk enfòmasyon sila yo pou n konnen ke, pou n konnen kòman e sa li menm li ye. Sa se seri rankont k ap fèt ant PM nan Ariel Henry avèk delegasyon sa epi. épi otorité yo nan bid pou kapab yo menm, pou yo kapab gadé kòman yo ka poté bourad sipò avèk Ayiti pa rapò avèk, men pwoblèm Ayiti ap fè fas jounen jodi an la, daprè sa ki di bò koté otorité sila yo. N ap fè konnen ke prezidan Dominique Luis Abinader ki li menm li rivé, ann di, yè swa, ann di nan dènye rankont chita pale ki gen nan kad nevyèm somè Amerik yo nan Los Angeles, nan peyi Etazini. Men pou l al patisipe nan nevyèm somè Amerik yo, nan kad rankont ak laprès, ben, prezidan Dominiken Luis Abinader li mande avèk kominote entènasyonal la pou l kapab kanpe sou seri diskou pou pede vin di ap vin ede Ayiti an, men pito se poze aksyon. Chèf eta vwazen lakay vwazen, ki se Luis Abinader, li adrese l ak yon gwoup jounalis pandan ke l te rive madi swa, l te anviwon 23, alò, sa se nan 11 è, 23 zè lokal nan lè pa nou an, e nan Los Angeles, nan peyi Etazini, pou l patisipe nan nevyèm somè Amerik yo, pandan ke li afime ke peyi l deja, li menm, li fè ase, anpil travay deja, yo deja fè anpil atelye de travay avèk otorite ayisyèn yo, pou gade kòman yo menm yo ka travay nan trè bon kolaborasyon e pote bourad yo avèk Ayiti. Yon lòt kote, selon sa ki di bò kote Luis Abinader, prezidan dominiken an, li prevwa, men nan kad entèvansyon nan nevyèm somè Amerik yo, pou l abòde kesyon migratwa lan e pou l souliye kominote entènasyonal lan ke pou kapab pote sipò avèk Ayiti. Kesyon migratwa pa rapò avèk Ayiti e Sendomeng, daprè sa ki di bò kote Luis Abinader, pandan li ankò pèsiste mande avèk kominote entènasyonal lan pou gade nan ki nivo pou pote bourad avèk Ayiti. Kominote entènasyonal lan dwe ale pou l pasifye peyi Dayiti e ale tou pou l ensiste sou kòman ke w kapab jwenn solisyon avèk ansanm pwoblèm Ayiti ap fè fas dènye tan sila yo. Luis Abinader, li prevwa pou l kapab rankontre plizyè dirijan, pami yo premye minis ayisyen an ki se doktè Ariel Henry, andeyò oubyen akote oubyen aprè, ann di seri patisipasyon nan nevyèm somè Amerik yo, n ap raple ki ap fèt deja kòmanse le 6 jen pou bout demen k ap 10 jen k ap vini la. N ap pouswiv ak enfòmasyon, gen gouvènman ameriken an ki lanse yon pinga bay resòtisan li yo kont ogmantasyon kriminalite nan Repiblik Dominikèn, daprè sa divès medya rapòte nan peyi Etazini. Etazini mande ak sitwayen ameriken yo pou fè atansyon avèk omisid, agresyon seksyèl epi vòl nan Repiblik Dominikèn.